Moun Afè Bon TV se rezo enfòmasyon an. Tout kote evènman an ye, nou pote l ba ou. Deba politik, analiz, kòmantè sou tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Nou se nimewo 1 san fòs kote. Nou se Moun Afè Bon TV. Swiv nou sou YouTube ak Facebook pou w kapab toujou rete konekte ak tout enfòmasyon isit kou lòt bò dlo. Map tande ti lapli ki ap pale, ou wè si sak nan figi Ariel la se te nen, se swa li te pran responsablite l, oubyen li te demisyone men kòm son boul labouk nan figi l, li pa nen, men kòm se gang yo ye, vòlè pa pa rete vòlè pa, ann di Senyè rantre nan dosye Ayiti a, mwen vin chante antèman moun a kòl ki nan gang, mwen vin chante antèman nèg a sandal ki nan gang, mwen vin chante antèman jounalis kap travay pou gang, ann di Senyè mele yo, se pou fyèl tout pete o non de Jezi, ti lapli rete. Medam, mesye, bonswa, bon debi de semèn, une fois de plus, bienvenue sou chanèl Moun Afè Bon TV. E la, nou kapab wè avèk ekstrè sa, plizyè manm legliz, ebyen, ki vle antre nan batay la, en, paske nou wè se pa tout, ki vle antre nan batay la, k ap mande pou fyèl bandi yo tonbe nan non Bondye ki nan syèl lan. Se bagay ki vrèman etranj. Men evidaman, jan nou di l, nou pral antre dirèkteman nan aktyalite, kote ke nou aprann bò kote lapolis, e n ap raple w jiska mentnan, Kesyon Vilaj de Dye a, nou wè bagay la yon ti jan pli trankil, medam, mesye, fò nou di l. Bagay la yon ti jan pli trankil, men nou aprann jiska mentnan, ebyen, keseswa cha blende yo toujou la. Yo toujou la, men pou ki rezon de fason ofisyèl yo pa rantre pou ta fini avèk kesyon sa? M panse se de kesyon, se de analiz ke nou dwe fè, men nou kanmenm gen de bòn nouvèl pou ou, epi an menm tan, nou pral solisite kèk gwoup ki ta dwe antre nan batay la pou n fini avèk kesyon vilaj lan, pou pa di Matisan, paske pa rete anyen la, pa rete anyen, anyen, anyen. Evidaman, nou pral touche sa pou nan kèlke segond. Epi san konte, ebyen la nou wè ti boutèy Malta. Ti boutèy Malta ki rele André Michel lan, misye al kache pou pa di, swadizan li la, li, nou aprann ke li la, li nan New York. Ebyen, medam, mesye, si n ap pale de mouvman Bwa Kale, e n ap lanse mesaj lan bay dyaspora, kote w ta jwenn avèk boul mikwòb sa? Kote n ta jwenn avèk boul mikwòb sa, salye l pou nou, ba l afeksyon pou nou. Kote w ta jwenn avèk boul mikwòb ki rele André Michel lan, ebyen ba l afeksyon pou nou la dyaspora ayisyèn, manyen l pou nou, paske se yon ensilt. Lè n ap di w kòmsi si pa gen sitirè pa gen vòlè an, kòman fè André Michel la l vin kache la, la, la Ozetazini pou l ap fè foto, l ap fè videyo, ap mache sou moun, medam mesye. Ankò la, se yon lòt fòm de pwovokasyon wi. Se yon lòt fòm de pwovokasyon paske li te gen dwa rive New York. Moun pa konn afè l. Ebyen fòk li fè foto pou l moutre w ke wi, sa n pa t vle a se sa l ye menm. Ebyen mon frè, t'inquiète, popilasyon ap salye w e m panse w ap jwenn sipriz. Men avan sa, m ap salye Lionel P. Salomon. E mesye kòman n ye? Bonswa Jimmy, n ap salye Leonel, n ap salye tout entènot Moun Afè Bon TV. Ankò yon fwa nou trè kontan pou nou rantre lakay ou jodi lendi 29 me 2023. Leonel, kòman w ye? Nou pati, nou pati, nou pati. Ebyen, Jimmy san pli tade n ap pati avèk enfòmasyon yo, nou kapab di. E ou t ap pale de André Michel ki rive New York, e New York la se yon kote efektivman vre, eben, ou wè, ou wè kisa l bay, ou wè kisa New York ap bay de jou an jou pa rapò avèk kote ki toujou ap resevwa ansanm de nèg ki fin kraze peyi a, pa bezwen pè non, ou gen pou wè se la, ni Boulos, ni Dimitri Vorbe. Se la yo tout ye, tout nèt. Ou wè la yo kache. Konprann? E la ke yo di tout Ayisyen nan move zafè yo. E pi fò Ayisyen, m p ap di tout non, pi fò move Ayisyen nan move zafè yo, se la New York y al kache. Men, vini n ap antre avèk enfòmasyon sou kesyon ensekirite a ke lapolis ki kontinye ap fè travay pa l, an depi de tout pwoblèm ki genyen, e nou konnen. Ebyen nou kapab di yon kout filè PNH la, yon bandi notwa aktivman rechèche pa lapolis rive arete. Yvon Guerrier, se non yon prezime bandi notwa ki arete byen bonè lendi 29 me 2023 an pandan yon operasyon polisyè ki reyalize nan Pòtapiman, nan depatman Sid la. Lè n di Pòtapiman, depatman Sid, zòn Okay, fin kite Okay dèyè, ou kite Okoto dèyè, zòn Pòtapiman. Operasyon sa li mennen pa ajan Polis Nasyonal Dayiti, Pakè Okay la. Prezime kriminèl sa te aktivman rechèche, ebyen nan stasyon Okay. kay Pòtoprens lan. Yvon Guerrier te rechèche pou enfraksyon kòm asasina, mèt, vòl, asosyasyon malfetè, selon komisè gouvènman Okay la, nou ap pale e ta asasinen ansyen majistra Okoto a Dieuseul Desmay an 2022, selon nou kapab pale komisè Richemond. Ebyen nou kapab di Yvon Guerrier, sa fè lontan y ap chèche l. Misye te an kaval, t al kache, ebyen nou kapab di byen bonè lendi maten an, lapolis, nou kapab di nan Pòtapiman, ebyen arive mete kòd, ebyen nan ponyèt Yvon Guerrier e Jimmy nou kapab di lapolis ki fon gwo kout filè nan depatman Sid la, kote Yvon Guerrier sa son gwo bandi notwa, ebyen lapolis pa sonje kèk jou la, yo arive arete l. Wi, ebyen se trè byen, se trè byen. Bon, e bon, la nou rete nan kad arestasyon. E se kanmenm, se kanmenm mye ke ryen. Se mye ke ryen. Jan nou toujou di l, gwo bandi sa yo, nou pa nan arete avèk yo, medam, mesye. E paske n ap rive nan yon faz la, nou p ap gen plas pou nan prizon. Se mòtèlman pou yo tonbe. Sitou lè gwo towo konsa ki gen non, ki gen fanmi, ki gen relasyon dèyè yo. E jan nou di l, nou ta prefere yo di w ke wi bandi sa tonbe. Men pou lenstan se poko le ka. Men nou espere ke menm nan prizon an tou, menm nan prizon an, lè mesye sa rive nan prizon an, fòk lapolis gon sèvis entèlijans menm anndan prizon an pou pase mesye sa a lenfinitif wi. Paske yo fè twòp mal medam mesye. Ayiti nou pa gen plas pou prizonye medam. Gwo towo sa yo nou pa gen plas pou yo. Epi nou wè souvan lè yo rive anndan prizon an, se yo k chèf, se yo k ap pase kòmand, se yo k ap bay lòd. Lè yo nan prizon konsa, yo pi danjere ke lè yo te deyò. Donk, m panse fò nou pran sa an konsiderasyon. Lapolis, pran sa an konsiderasyon. Dayè, m panse ke se pa yon sipriz li ye pou pèsonn. Wi, frè pa m, ann avanse. Ebyen, Jimmy n ap avanse avèk enfòmasyon yo jis avan nou rejwenn Leonel pou analiz yo. N ap rete nan kad ensekirite a toujou. Yon veyikil, n ap pale yon machin vòlè ki te pou Konferans Episkopal Dayiti. Pandan yon entèvansyon lapolis mennen dimanch 28 me 2023 a nan zòn Lilavwa 14, Bon Repo, lapolis nasyonal rekipere yon machin espesifikasyon Toyota Hilux de koulè bèj ane 2014, imatrikile IT 02 700, ki te pou Konferans Episkopal Dayiti. Annefè, machin nan te an kesyon, selon rejis Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, te fè objè de vòl nan dat samdi 25 fevriye 2023, pandan ke te genyen yon bandi ki te pèpetre pa ame yo nan kad konferans episkopal la nan Bon Repo. Lapolis Nasyonal Dayiti kontinye ap entansifye operasyon yo sou tout etandi teritwa nasyonal la anvi pou yo ramne lòd e trankilite anndan peyi a, sa vle di legliz episkopal nou konnen ki nan zak malonèt anndan peyi a, ebyen ki nan kesyon enpòtasyon zam, ebyen ki yo jwenn yon machin legliz episkopal pandan lapolis devye yon tantativ kidnapin, ebyen sou menm lye sa, se yon machin legliz episkopal yo arive jwenn, men selon sa dcpj di, ebyen legliz la te pote plent samdi 25 fevriye 2014 pou te di, ebyen gen yon machin ki te arive pèdi, men Jimmy, nou pap mete plis, nou pap mete mwens, men lè nou konnen E manti monchè, e manti, fò n mete plis. Paske tann dat sa, ok, legliz episkopal ta gon machin ki pèdi, tann dat sa lapolis pa janm jwenn machin nan, se lè yo fin fè, se lè yo fè, yo fin fè tantativ de fè yon kidnaping, pa aza lapolis jwenn machin nan. Monchè, se sou blòf. Mesye sa yo ap pwoteje legliz episkopal, se sa ke nou konstate la. Sa fè lontan y ap pwoteje legliz episkopal. Donk, nou rive nan yon faz, fòk Bwa Kale a rive jwenn mesye sa yo egalman. E wi Jimmy, sa m ta pral di sou sijè sa, pa rapò avèk machin sa, pandan gen yon tantativ kidnaping ki devye a, enben se moman sa tou yo pral jwenn yon machin legliz episkopal ki te arive pèdi. Men kòm nou konnen legliz episkopal pa rapò avèk pè Jean Mardochée, pè Frantz Cole, pè Fritz Désiré, san konte afriken sa, m pa Vunda, Vunda Zimbuko Mbo, m pa konn non sa, enben pa rapò avèk lòt nèg ankò Jimmy, pa rapò avèk sa, nou konnen genyen, e genyen te gon rapò dcpj ki te endekse pè Jean Mardochée, san bliye pè Frantz Cole. Bay e Izo Vitelhomme. Men gen anpil moun ki gen dwa di, enben, èske legliz katolik pa t tou antre kesyon nan fè dil machin avèk de seri de nèg sa yo tou, oubyen kèk vil ki te mal pase, pandan y al pote minisyon, enben nèg yo di yo vini, yo sezi machin sa yo. Gen anpil kesyon k ap poze pa rapò avèk yon machin ki te pou legliz episkopal, enben yo arive jwenn nan men bandi, men gen anpil moun ki di, kòm nèg ki t ap dirije yo, se te nan konivans avèk gang, avèk bandi, fòk dcpj ta mennen plis ankèt, kòman fè machin sa te fè arive nan men bandi yo, èske se yon bagay volontèman oubyen yon bagay envolontèman, volontèman èske se legliz episkopal menm ki te bay nèg yo pou t ap bay minisyon pou yo fè kou pou yo, ebyen envolontèman èske se pandan y ap pase menm sou wout la, ebyen nou kapab di bandi yo, yo te rale zam rekipere machin nan, men gen anpil kesyon k ap poze sou kesyon machin legliz episkopal yo arive jwenn nan yon lye pandan ke yo t ap devye yon tantativ kidnapin, men machin sa te vòlè, ebyen nou konnen te gen plent ki te pote pou machin sa, men lè n ap vin konnen se yon zam legliz episkopal la, èske jodi a moun ka lage legliz episkopal lè w tande gen yon machin legliz la, ebyen yo jwenn ki te vòlè, men gen anpil moun k ap di non, èske se pa livre legliz la menm te livre l pa rapò avèk moun ki t ap jere legliz la di. Vwala, n ap salye Pradel. Ebyen, nou salye Pradel Alexandre ki apèn arive jwenn nou la. Wi, bonswa, nou salye tout zanmi yo, se yon plezi ebyen, pou nou menm nou kapab enfòme nou de sa k sanse ap pase o nivo de peyi a, patikilyèman o nivo de depatman Latibonit. Ebyen, nou prale dirèkteman o nivo de Latibonit, ebyen, n ap di w E nou konnen ke genyen foto ke anpil moun ap gade la, se Ferd, ebyen se li menm ki t ap goumen, ebyen kote ke mesye yo te arive rache li, ebyen mesye ki fè pati de kowalisyon Jean Denis yo, ebyen yo menm yo di nan yon nòt ke yo fè soti, yo di ke Ferd e moun k ap goumen pa mouri frè m, ebyen ou toujou nan mitan nou menm, ebyen si w pa la an chè, ebyen yo di konsa ke men ou toujou la an espri nou. Yo kale w, yo pile w, yo rache w vivan, yo fè w bwè san w, men yo bliye, ebyen si ke yo menm tou, ebyen e yo bwè e san e pèp la, ebyen men yo bliye tou si san pèp la li menm p ap koule pou granmesi, ebyen samdi sa a se ou menm, ebyen lòt semèn gen dwa se omwens konsa tou gen dwa se yon lòt, ou devan nou dèyè w, pye pou pye paske batay la p ap kanpe, libète ou lanmò. Ebyen se mesye kowalisyon Jean Denis yo ki yo menm ki soti anba nòt sila kote ke yo menm videyo ke mesye yo fè a kote ke yo rache mesye a avan yo touye l, yo fè l bwè san l, ebyen se yon mati ebyen pou batay ke yo ap mennen ebyen pou menm yo kapab kraze gwoup gang e Savyen yo ki sanse ap opere o nivo de vale Latibonit. Ebyen malgre videyo ap sikile, malgre tout enfòmasyon sa yo, ebyen otorite nan pouvwa ebyen yo pa janm di anyen. Ebyen n ap di w ke pandan yon emisyon kote ke genyen vis delege awondisman Sen Mak la k t ap patisipe nan emisyon ayè dimanch 28 me a, ebyen delege Walter Montas li denonse otorite nan polis nasyonal yo ki selon li menm li di ke yo travay de komen akò avèk gang yo pou kapab ebyen kanpe anfas pèp la kote ke l mande avèk lapolis pou l kapab fè travay li, ebyen lapolis konn rive nan fyèf bandi yo, ebyen pou yo arive detwi yo, ebyen gen yon kout fil o nivo de Pòtoprens, yo rele yo, yo di yo tounen, ebyen se sa ke Walter Montas li menm ki di ke li kwè ke wo kòmandman pnh la li pa gen volonte pou l kapab rezoud pwoblèm ensekirite a o nivo de depatman Latibonit, ebyen lapolis te arete anviwon ebyen 20 bandi. Ebyen o nivo de Lyankou, ebyen se lajistis ki lage pi fò nan yo. Ebyen lè yo voye yo jije gen komisè gouvènman ki te rele Hugues Sylvain, ebyen misye te retire tout kò ebyen dosye yo kòm pa gen anyen pou kenbe yo, ebyen lajistis oblije lage yo, se revelasyon vis delege awondisman Senmak la Walter Montas li menm li te arive fè, ebyen n ap di w ke. E nou konnen ke Latibonit malgre ke jodi a pa genyen batay men genyen yon gwoup ebyen o nivo de sosyete sivil la kote ke yo menm yo nan lari a yo sanse ap bare anwo y ap bare anba yo di ke yo menm y ap veye ebyen pou ke ebyen bandi yo pa resevwa minisyon malgre sa ebyen bandi yo menm yo gen moun malgre w wè nan sitiyasyon y ap touye moun wi gen moun ki pa pè y ap pran kòb ebyen pou al achte bandi al achte minisyon. ebyen, pou bandi sa yo kapab teworize, ebyen, popilasyon an o nivo de Latibonit. Ebyen, n ap di w ke depi ayè, ebyen, mesye bandi Savyen yo ki te gen pàn, ebyen, minisyon, ebyen, depi ayè, enfòmasyon yo fè konprann ke, ebyen, yo menm yo, bandi yo jwenn minisyon. Ebyen, gen anpil moun ki di ke yo pa konnen kisa pou y ap fè avèk Godson e ki pa kanpe pou kapab detwi gang Savyen yo ditou. Ebyen, pral gen yon mouvman, ebyen, pou mande retire, ebyen, direktè depatmantal la, Godson, o nivo de vale, o nivo de depatman Latibonit, paske moun yo di yo pa konnen ki wòl misye li menm li vin fè la. Ebyen, n ap di w ke, ebyen, gwoup gang yo ki yo menm ki ap teworize popilasyon an, ebyen, nèg yo te arive, ebyen, depi ayè oswa, ebyen, yo arive jwenn minisyon, yo janbe depi zòn ki rele Delann, ebyen, yo pote yo sou bourik, monte mòn ansanm avèk yo, ebyen, nèg yo, yo menm, yo sanse prale teworize popilasyon. Ebyen, n ap di w nan menm kad mouvman k t ap fèt o nivo de Latibonit, ebyen, n ap di w ke gen mesye Chandel yo ki te arive arete yon sèten de Alain, ebyen, kote ke, ki se moun Chandel, ki se pitit defen Massion Bien-Aimé, ebyen, misye li menm ki t ap travay lopital Dechapèl la, ebyen, yo arive kenbe l nan Lyankou, kòmkwa li se bandi, ebyen, Alain pa bandi, ebyen, mesye yo te arive libere li, paske gen anpil moun ki di ke misye tèt li cho, ebyen, li pa bandi, nou panse ke se sa, lè ke yo pran yon moun, ebyen, se yon dwa pou ke moun yo, yo menm yo arive libere li. Nan menm kad operasyon ki te fèt la, genyen 2 bandi, kote ke yo t ap sikile di yo mouri, e se bandi Ti Grif yo, ebyen, se Nawèl ansanm avèk Izolan, ebyen, n ap di w ke enfòmasyon yo, nou t ap tande vokal mesye yo, ebyen, yo menm yo vivan, yo pa mouri, yo al kache, ebyen, o nivo de baz Savyen, ebyen, anpil moun mande avèk direktè jeneral lapolis la, ki jou, ki lè ke li menm l ap pran desizyon, ebyen, pou yo menm yo kapab kwape gwoup gang sa ki ap teworize popilasyon an o nivo de Latibonit. N ap kite dosye Latibonit, ebyen, nou prale dirèkteman, ebyen, o nivo de peyi a, pou n ale, pou n konn kòman sa li menm li ye. Ebyen, jodi a, ebyen, jan ke nou sanse ap pale ou, ebyen, nou prale dirèkteman, ebyen, o nivo de Latibonit. La kote ke gen anpil moun nan popilasyon an ki ap plenyen, kote ke yo menm y ap mande avèk otorite yo, ebyen, pou yo menm yo kapab pran tout dispozisyon yo, ebyen, pou yo menm yo kapab kwape gwoup gang sa ki ap teworize, ebyen, anpil moun nan popilasyon ayisyèn nan. Nou ap prale Dimi dirèkteman pou n ba ou enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, kote ke nou konnen yè nou te genyen yon ekip bandi, m pa konnen èske Jimmy te fè moun yo gade foto bandi sa yo. Ebyen, bandi sa yo, jan ke n ap gade la, se Johnny Calixte, alyas Ti Frank, ebyen, se youn nan bandi ki fè pati baz Izo 5 segonn, ebyen, misye li menm li ap opere o nivo de zòn Lafito. Gen tou Sony Tim ki se 5 segonn, n ap gade misye la avèk chemiz wouj li, ebyen, misye se gang 5 segonn Kanaan, e se Sony Tim milat, ebyen, depi nou wè yo nan lari, ebyen, se ba yo sa yo merite. Epi tou, nou gen Wanzo Hilaire Jean Baptiste ki se gang 5 segonn Kanaan, ebyen, Manndolè, ebyen, misye la n ap gade li avèk cheve l byen long la, li gen yon mayo krèm oubyen mayo blan e sou li. E nou genyen dam sa a ki se Bibiane, ki se manman Bogi, e se li ki trezorye Bogi tou. Ebyen, Bogi, nou konnen se yon bandi. Ebyen, dam sa a ke n ap gade la, ebyen, tout merite bwa kale, se Bibiane, ki se manman Bogi. Epi, nou gen Wendy, ebyen, Wendy Tiberius, 5 segonn Kanaan, ebyen, te gen enfòmasyon ki te di ke misye li menm li te mouri, misye Wendy Tiberius ke n ap gade la, ebyen, yo te di ke misye mouri. E nou gen tou James François, ebyen, se gang 5 segonn Kanaan, ebyen, n ap gade misye la avèk mayo li, chenn li nan kou li, ebyen, se yon gwo bandi, se James François 5 segonn, ebyen, nèg sa yo, si yo nan peyi etranje tou, ebyen, fè sa nou vle avèk yo. E nou gen tou Richel Cherisme, tonton chèf, ebyen, Good Boy, ebyen, gang Bogi a, ebyen, misye nan gang tou, se Richel Cherisme, ebyen, n ap gade l avèk tout cheve trese li, ebyen, yon granmoun, misye nan gang. Ebyen, towo sa ke n ap gade la, se rele Brunet Sanon, ebyen, se li menm k ap manje moun nan Sous Matla, Sen Jera, chak moun li touye, li se vòlè oubyen alye Izo, ke misye li menm li di, ebyen, misye li menm se yon bandi, se li menm k ap eseye manje e moun yo. E ti jèn sa ke nou pral gade la, se Lil Zo, ebyen, sòlda Bogi, 5 segonn, Kanaan, ebyen, gade figi yo byen, ebyen, tout kote nou wè yo, ba yo bwa kale, ebyen, n ap gade misye la, ki li menm se yon gwo bandi. Ebyen, dam sa a se Mimin, 5 segond, se Kanaan, ebyen, se fanm mesye yo o nivo de Kanaan. E nou genyen tou yon lòt, se Herby Barthelmy, 5 segond, bandi Kanaan. E genyen Gasnel, se bandi 5 segond, o nivo de Kanaan. Epi tou nou gen Loudy Pierre, se misye rele Nelson Tegenis, ebyen, e misye se bandi 5 segond o nivo de Kanaan. E genyen tou, ebyen, 5 segond Kanaan, se Wilove Acluche, e Wilove Acluche, ebyen, misye li menm fè pati de gwoup bandi 5 segond Kanaan, epi Louinor Louissaint, 5 segond Kanaan, e genyen Odilson Alexis, ebyen, misye fè pati de gang Izo a, 5 segond, misye se bandi o nivo de Lafito. Gen tou Olson Alexis, ebyen, misye se pitit de Lafito, se timoun Lafito, ebyen, li mete avèk gang Izo yo, li dechèpiye epi touye popilasyon, veye l kote l ap mete pye l. Ebyen, se Wilnit Julot, se fanm 5 segond Kanaan. Epi Wilnit Julot ke n ap gade la, ebyen, se fanm 5 segond Kanaan. Gade figi li, gade gwosè li. E nou genyen Marcus Pinfort. Ebyen, Marcus Pinfort, se bandi 5 segond Kanaan. Epi tou, nou genyen Moslin Pinfort, alyas Lebeni. Gade Lebeni byen, ebyen, li fè pati de gwoup gang nan. Gen tou ti bandi sa ke n ap gade la, e se Christopher, ebyen, se bandi 5 segond Kanaan. Erline, se fanm 5 segond, ebyen, Kanaan. Ebyen, medam sa yo, se yo menm ki ap dechèpiye moun. Ebyen, nou pral gade foto sa yo, ebyen, moun sa yo, e nou genyen Marlanda Orville. Marlanda Orville, ebyen, se bandi 5 segond Kanaan. Nou gen Pierre Filia, e bandi 5 segond Kanaan. Epi nou gen Anel, nou gen Nelson Tegenis, alyas Loudy Pierre, ebyen, se bandi 5 segond. Gen Makendev 5 segond, misye se chèf gang Uzi. Bon, m panse ke an gwo se konsa ke nou sot eseye e prezante w Salomon. M pa konnen ke Salomon, èske ou menm ou gon presizyon, ebyen, kisa ou menm ou wè de lis sa a? Bon, e m panse ke rete avèk popilasyon, m p ap di lapolis, m pa pral pèdi tan mwen di lapolis, e rete avèk popilasyon pou yo gade ansanm de moun sa yo. Ou konn sa k genyen an medam yo? Medam yo frajil anpil. Paske se menm medam sa yo, yo itilize ki jwe wòl antèn. E lè w wè medam yo rantre nan konplisite sa, e lè sa, e Pradel, medam yo k ap, ki annafè avèk gang yo, e pa gen lè yo an klò konsa, yo an gran. E medam yo konn fè vyolans egziste sou lòt moun, pa egzanp, si yo nan yon zòn la, kounye a y ap fè foli limena yo. Bon, moun ap tiye yo non. E lè moun nan pa menm ka ekri non l. Moun nan pa menm ka ekri non l, li ret nan yon zòn, ou pa gen dwa gade l mal. Pou w ta gen malè, w ap mache, w frape l, ou merite mouri. Sa vle di, e mwen menm, m panse ke jodi a, popilasyon an k ap gade moun Afè Bon TV, gade medam sa yo byen. Paske lè n kwaze avè yo, nou pa kite se lapolis ki pran yo. Lè lapolis pran yo, yo gon dousè yo fè avèk yo. Paske pa gen pwoblèm, ou wè moun nan ta regle afè l, regle e bay manje, ou ta di moun nan sitiyasyon, ok, l al afè ak gang nan, epi l rete kò l. Men lè y ale menm, y ale e yo demontre yo prè pou yo kopere avèk gang nan, e sa k pi tiye yo la, se lè y ap fè de moun mechanste nan zòn bò lakay yo, e parapò avèk sa. Ebyen yè fèt manman, wè gon anpil ladan yo te fè gonde yè. Yo abitye bat manman yo. Lè manman pale avè yo, di yo nou pa al nan baz. Yo leve men nan figi manman yo si konn lè y ap bat timoun yo. Epi ou wè yo tout yè ap mete yo sou stati yo, o bòn fèt manman. Èske gen anpil ipokrizi nan bagay fèt manman an? Men sa k rete la, e Pradel, la, m panse ke fòk e popilasyon an, yo menm ki avèk kesyon mouvman Bwa Kale la. Men yon bagay n ap di kesyon mouvman Bwa Kale la, e Pradel, li pa kanpe. Yo pa kanpe. Pa bliye non, bandi yo, bandi yo, yo konn mache pi alèz. Epi yo tounen, yo te nan tout lari. Bon men medam yo. Ou wè medam yo kounye a, ou wè kache y ap kache. Kounye a, kòm yo rantre nan tou yo, ou konnen lè yo rantre nan tou yo, se boukan dikte pou ta pran, pou ta fouye nan tou a pou fè yo sòti. Men kounye a la, yo tèlman antre nan tou fon, ou menm w ap priye Bondye, pandan yo nan tou a kounye a, lè yo pa jwenn mwayen pou yo manje, pou yo met tèt yo deyò. E ou wè a chak fwa, gen youn, gen de youn ki met tèt yo deyò, ou wè kòman popilasyon pase anba Bwa Kale a. M pa vle pèsòn moun di mouvman Bwa Kale a kanpe. Non, li pa kanpe. Popilasyon, yo gen manchèt yo nan men yo, y ap veye, baton nan men yo, wòch nan men yo. Y ap veye kounye a, ansanm de moun sa yo ki te konn ap nan lari maten, midi e swa, leve moun, epi kidnape moun. Bon, m pral di w yon bagay, Bradène, la Channmas, tèlman te konn gen jèn gason, jèn fanm, Channmas la. Sa vle di, lè w parèt, ou wè sèvez, ou wè tout moun nèt. Kounye a, si w parèt Channmas, Bradène, ou ka konte konbyen moun wi? On plas wi, ki konn gen dè milye moun. Aktyèlman la si w parèt Channmas, ou ka konte konbyen moun ki sou Channmas. Sa vle di pou m demoutre w, mouvman Bwa Kale a, li fè bandi yo antre nan twou yo. Sa vle di bandi yo, yo te tankou vètyè, yo te tankou sou tout moun, yo te tankou kalmason, yo te sou tout moun nèt. Sa vle di yo tèlman te sou moun. Men kounye a la, pandan y ap chache yo a, se meyè moman pou yo te fè erè, wè yo t ap mache sou moun, ou t ap di mouvman Bwa Kale a kanpe. Men y ap chache yo. Ou konnen gen de zòn, pa egzanp, gen de zòn, se lapolis pou ki antre nan tèl zòn pou ke popilasyon antre. Kòm lapolis la, nan nèg ki nan wo eta majò, wo kòmandman, yo pa gen volonte pou konbat sa k la, men popilasyon an di yo pa gen pwoblèm avè yo, kòm yo menm, yo nan twou yo, ebyen, popilasyon ap tann yo, yo met tèt yo deyò. Men sa k fè w wè, jiskaprezan, gen nèg k ap pale la, k ap fè TikTok, k ap fè tout bagay la. Tout nèg ou wè k ap pale la, nan twou yo rete. Tout nèg ou wè k ap fè videyo, nan twou yo rete. Jan yo te alèz, sòti tèl kote, al tèl kote, al tèl kote a, pa gen sa ankò. La pou m di moun yo, mouvman Bwa Kale a kontinye. E a chak fwa, youn nan bagay ki vin gen la ankò, machin pwovens yo, popilasyon ap fouye tout machin ansanm a lapolis. Sa vle di, yon bandi la, ou gen mwayen, se andeyò w met tèt ou la, depi avan ou rive kote ou prale a, ou Bwa Kale. Kounye a, kòm yo menm yo konn sa, yo reziye yo rete nan twou. Kòm yo rete nan twou kounye a, pou yo pa pran Bwa Kale a, men mouvman Bwa Kale a ap kontinye, l ap kontinye, men kounye a la, sa pou pèp la fè. Pandan bandi yo rete nan twou yo pa vle sòti a, men fò ta ba yo bon boukan dife pou yo ta sòti, men kounye a la, Bon mawon ka fè pou entansite bwa kale a, fè l rive jwenn mèt yo. Kòm ouvriye yo, yo nan mawon, fè yo jwenn patwon yo. Paske ouvriye sa yo tèlman te bay pwoblèm, yo tèlman panse yo te alèz, ebyen jodi a ouvriye k ap travay o pwofi de mèt yo, yo nan mawon, pou l ap fè bwa kale a rive jwenn mèt yo. Depi bwa kale a kòmanse ap rive jwenn patwon yo kounye a, kòmanse ap rive jwenn de seri de nèg anndan peyi a, w ap wè sa k ap fèt. Tankou jodi a, jodi m sot di talè a. Mouvman Bwa Kale a tou, li ka rive nan entènasyonal la. Li ka rive Etazini. Gon bagay André Michel di la. André Michel sot pale, li di w e kesyon, e pa gen pwoblèm politik anndan peyi a. Li gen rezon. Li di w tout moun nèt, yo nan pale Ariel. Sa se pa manti. Kounye a, sa n ap veye kounye a, si te gen, kòm se Nouyòk la ale, la Nouyòk la ale a, se la ansanm de moun, swa ki kont peyi a, ki kont Jovenel Moïse, ki te kont Jovenel Moïse, oubyen ki te kont peyi a, ki te kont, anfen, gen anpil lavalas la. Lè w di m gen anpil lavalas ki Nouyòk, sa vle di ou wè se yon koalisyon ki Nouyòk, sa vle di tout nèg ki fin kraze peyi a, majorite ladan yo, men malerezman gen de twa bon ayisyen ki lòt bò a, men ki pa konprann anyen nan anyen. Men jodi a majorite koalisyon nèg ki fin kraze peyi a, depi w tande yo pran tikè yo, yo pran avyon yo, yo pa lòt kote, y al Nouyòk. M panse ke pèp ayisyen k ap viv Nouyòk yo, yo menm, fò Bwouklin osi, Bwouklin osi, fò n denonse ansanm de nèg sa yo ki fin kraze peyi Dayiti, fò n al fè sit-in, fò n al fè sit-in bò lakay yo, pran kat nan men nou. Bon. Kankou la, medam, mesye, kankou la, n ap gade André Michel k ap ouvri kò l la, nou wè k ap fè ti foto, ou konprann? Jan nou di l, lè l ap fè foto sa, lè l ap fè jan de videyo sa yo, li pa an dirèk, li pa live, li pa fè l yon fason pou moun yo konnen, paske m konnen gen anpil dyaspora ki t ap rache depi se dan k nan bouch li. Sa se si, moun yo chèche ap chèche l la, frè m. Gen anpil moun k ap chèche l la. E l konn sa tou. Li konn sa. Men lè konsa, se lè l fin fè yon ti videyo, l gentan kouri kite zòn nan. Lè apre sa, ap moutre w ke li te tèl kote, ou konprann. Men, evidaman, gen sitirè. Se menm ti gwoup, menm ti gwoup ou wè ki te vin, ki te akeyi l dènyeman avèk Nenel Cassy an, se menm yo menm. Ti gwoup sa, se yo menm ki anba vant Boulos. Se yo menm ki anba vant Dimitri Vorbe. Tout movè desizyon k ap pran anndan peyi a, medam, mesye, se menm ti gwoup sa. Menm ti gwoup sa nou wè ki chita avèk André Michel la. Se menm yo menm. Se yo, se te yo, e nou espere ke l p ap yo toujou. Se menm sa, menm ti gwoup sa w wè la. Tout movè desizyon k ap pase anndan peyi an, se yo menm. Pa gon bagay k ap pase ann Ayiti pou yo pa sou tab la. Toujou enterè pa yo. Enterè yo ki enpòtan, men enterè Ayiti pa janm ladan. Enterè Ayiti pa janm ladan, medam, mesye, lè m ap di w ke gen yon ti gwoup la ki kache antwòt an Florid, e pou pa di egalman nan New York lan menm, Brooklyn nan, se pa pale. Epi yo konnen m konnen yo tou wi. Sa yo konnen an nou konnen l tou. Men lesansyèl, medam, mesye, moun sa yo pa menm pèdi tan w ap tande yo nan radyo. Pa menm bezwen tande yo. Paske yo pa gen enterè. Ayiti pa enpòtan pou yo. Se kòman yo kapab kenbe pouvwa, kòman yo kapab rete la e nan enterè pa yo. Jamè pou Ayiti. Wi frè pa m. Bon, e la, m panse ke Ayisyen k ap viv Etazini yo, jwèt pou nou. E la, si w pa ka antre nan peyi w, se gwoup nèg sa yo. Se yo menm ki etabli, ki enstale gang anndan peyi a, ki fè w pa ka antre nan peyi w. Nan jwèt pou ou, jwèt pou ou menm Ayisyen k ap pran fredi la, k ap kriye la, ki bezwen antre nan peyi nou, nou pa ka antre. Jwèt pou nou, jwèt pou nou kounye a, nou wè André Michel li deplase l al jwenn nou. Sa di, son fason kounye a la li tèlman pa, li tèlman deboute ke l alèz, kounye a li deplase, kòm nou pa ka antre vin pran l Ayiti, kòm nou toujou ap di, si n te jwenn André Michel, se sa n t ap fè l, ou wè l pran avyon kounye a, l al jwenn nou, pou l demontre kòmkwa, e li pa gen okenn respè. Jodi a André Michel, jodi a m panse ke ansanm de moun ki konn ap chache André Michel yo, se yon okazyon an or pou n al pale a André Michel, pou n pase men nan tèt André Michel, pou n ba André Michel afeksyon. Paske yon nèg ki pran plezi kraze peyi l. E, Jimmy, e m ap di entènot, moun ap fè bon TV yo, gon bagay la fò n kòmanse konprann avèk Lèzetazini. Èske m konn de bagay nan remèt André Michel viza yo remèt li a? Èske pa pou bon travay André Michel fè nan nivo l mete peyi a kòm rekonpans yo reba l viza? Sa se youn. Dezyèmman tou, gen yon sanm de moun nou wè Lèzetazini ap arete nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse yo. Èske apre yo ap libere yo e Ozetazini wè y ap okipe tout fonksyon yo? Jodi a, fò nou trè veyatif wi. Paske lè m wè Lèzetazini ap arete moun ki nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, mwen m gen yon gwo dout. Èske Lèzetazini, apre de twa zan, ou tande nèg sa yo pral libere, apre yon katran, senkan, ou pral jwenn John Joël Joseph nan lari, paske yo te fin travay, enben kòm yo pa t ka libere yo konsa, yo asepte te pran yon pèn, gen dil ki fèt. Èske kounye a la, nèg yo ki wè nèg yo plis santi yo konfòtab pou blan vin pran yo, olye, sa yo di, olye yo vin nan prizon la? Mwen gen nèg di yo pè al penitansye. Pandan ke yo gen pouvwa a nan men yo wi, wè yo pè vin nan penitansye la. Paske, èske pa gon garanti bò kote Lèzetazini, li menm ki te konplis nan asasina prezidan Jovenel Moïse, pou libere ansanm de prizonye ki te nan asasina prezidan Jovenel Moïse? Mwen, m trè pridan e m trè gen gwo dout sou Lèzetazini pa rapò avèk jistis pou prezidan Jovenel Moïse la di. Nou toujou di l, medam, mesye, André Michel se youn nan moun ki pli danjere an Ayiti. André Michel se youn nan moun, lè n ap di l pli danjere an, setadi ke jan nou wè Ariel son abolotcho, Ariel prè pou l fè nenpòtekwa, André Michel pa ka parèt, Ariel pa ka parèt devan André Michel. Tèlman mesye sa, nou wè ke jan Moïse Jean Charles dòmi, l reve prezidan, ebyen se si e sèten, lefè ke ou wè l vwayaje, li vwayaje la, ou wè l rive Ozetazini, se negosyasyon. Misye ap eseye negosye, li pral eseye fè lobeyi pou fè konprann ke bon, etan done ke nou menm aktyèlman, evidaman, manti l ap bay, o wi, le peuple me soutient, popilasyon avèk mwen, gen negosyasyon k ap fèt, ou konprann? Se yon jwèt k ap fèt la, medam, mesye. Donk, misye pral negosye, eseye negosye yon ekip vye bagay la ki pa nan enterè peyi Dayiti. Donk, jan nou di l, misye ekstrèmman danjere. Kote nou wè, kote n jwenn li, salye l pou nou, ba l lamen pou nou, pale avèk li, ou konprann, men ou konnen, li p ap jann pou kont li non. Met sa nan tèt nou, medam, mesye, li p ap jann pou kont li. Mesye sa yo, gen moun k ap mande ki kote yo ye. Bon, nou menm pèsonèlman, bon, la nou tande ke l te Nouyòk, m pa ka di w ki kote l ye ofisyèlman mentnan la. Men, se senpleman ou menm ki Ozetazini, ouvri zye w. Ouvri zye w, ouvri zye w, paske viris sa yo pa ka sikile fasilman alèz konsa nan figi nou, medam, mesye, pandan ke yo fin kraze yon peyi. Donk, kounye a la, y al negosye. Negosyasyon l al fè, l al fè negosyasyon pou Ariel, pou Nenel Cassy, pou pwòch li yo. E, jodi a la, nou konnen ke, jisteman, viza Nenel Cassy kansele. Ebyen, ou pa wè ou pa wè l, Ou pa wè bagay Nenel Cassy, li oblije fè vwayaj an sèl. Donk, medam, mesye, ouvri zye nou avèk André Michel. Wi, Pradel, ann avanse. E, wi, wi, Pradel, avan w ale, Pradel, se pa sèlman André Michel, non, jan m di a tou, e depi w wè Lèzetazini kòmsa ap livre viza bay ansanm de nèg ki kraze peyi a, sa vle di ou, n ap konprann, n ap konprann, sa vle di nèg yo te travay, yo travay ap rekonpanse yo. Sa vle di mwen, m di, m gen gwo dout, èske apre 5 an, 3 zan, 4 an, yo p ap libere ansanm de moun ki te nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo? Ou pral tande, gen pa, ou pral tande koze. Paske se lè, pa bliye non, Lèzetazini se youn nan peyi ki konplis nan asasina prezidan, ou wè se li pi cho devan bann nan. Olye pou l moute yon tribinal entènasyonal pou kapab fè jijman prezidan Jovenel Moïse la, ou wè se li menm ki ap jwe wòl kounye a la, k ap rekipere tout asasen prezidan. Men rekipere pou fè kisa? Pou di kisa? E pa twò lontan, ou ka sezi wè, ansanm de nèg ki wè Lèzetazini arete yo la, kòm anpil nèg ki travay pou li, tankou Rodolphe Jaar, ki te ajan CIA, Jean Joseph Vincent. Sa vle di, a nenpòt moman, ou ka tande moun sa yo, y ap okipe tout fonksyon yo Ozetazini. Menm jan Amaral, Amaral Duclona, se te yon bandi, ou wè Lafrans vin pran l la, ki te tiye de Fransè, men ki fè Ayiti anpil krim. Ki se yon pil Ayisyen, Amaral Duclona, yon chèf gang ki te Preval te pou met anba vant li, men l al an Frans la Jimmy, men Amaral la kounye a la, Amaral ap regle tout afè l wi. Amaral ap regle tout afè l, tout afè l. Bon se de nèg yo te arete la, ki te nan fwa, ki te nan koudeta, men pi fò nèg sa yo te libere yo wi. Kounye a, fò n gade byen, èske, paske mwen, mwen, mwen m pito ke m gon lajistis lakay mwen ranfòse, ke m mande Lèzetazini voye nèg sa yo ban mwen, ke m kite yo Ozetazini. Paske krim nan se pa t Etazini li te fèt. Se pa prezidan ameriken yo tiye. E Lèzetazini li nan konplisite avèk dòt peyi e poukwa pa nèg ki te tiye prezidan Jovenel Moïse. Si Lèzetazini pa t vle, Jovenel pa t ap mouri. Mwen menm, m gen gwo dout sou kesyon Lèzetazini nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la mwen menm. Mwen, Pradel ann avanse. Wi, n ap avanse, n ap avanse, pandan ke n ap avanse la, ebyen enfòmasyon ki apèn tonbe la, ebyen sanble enfòmasyon daprè jounalis Rody Sanon, ebyen pa anmède l, ebyen nan mawon y ap chache l pou yo ba l bwa kale menm kote li rete a, y ap chache l tou e pa enmède l, ebyen gen pwoblèm nan minit ke n ap pale la, ebyen n ta swete nou yo Pòtoprens, ebyen fè demach sanble pa enmède l, li nan difikilte la kote ke y ap chache l pou yo ba li bwa kale, ebyen nou konnen ke misye vin tounen yon teyat, pa enmède l, ebyen sanksyon, ebyen men misye nan difikilte nan minit ke n ap pale w la, n ap rantre rapido presto Salomon, n ap fè yon desann lakay nou. Pa l two vit, pa l two vit. Non men, fò nou ta moutre, fò nou ta moutre videyo misye, paske ou konnen piblik la trè vizyèl. Yo gen dwa pa wè kiyès. Salomon gentan voye videyo a mwen pou moutre moun yo. Paske misye se youn nan moun la k ap bat kò l anpil la avèk ekip Ariel la. Men kounye a la, podyab, podyab, malere a k ap chèche manje, misye tèlman antre tèt li fon. Men kounye a popilasyon ap chèche l pou ba l bwa kale. Pandansetan, pandan popilasyon, lè se lè m ap di w nèg sòt, gen seri de moun bagay yo tèlman grav. Kounye a la, popilasyon ap chèche w pou ba w bwa kale, André Michel li menm, kisa l fè? Li gentan sove kò l. André Michel gentan al jwenn madanm ni nan Brooklyn. Eskize m wi, nan Boston. André Michel gentan kouri kite. Ou menm ou ret la, men kounye a ap chèche w pou bat ou. Èske w tande koze, mesye dam? E fò nou ta montre foto a. W ap jwenn videyo a. W ap jwenn videyo, pa enmède l, pa enmède l. Bon, m panse ke gen anpil moun ki pran misye la. Wi, depi w tape Jean Jean Baptiste, Jean Jean Baptiste. Se Jean Jean Baptiste. Wi. Ok, Wi, pa enmède l, pa enmède l. Pa enmède l, nou gentan voye l ba ou la. E kote ke nan minit ke n ap pale w la, daprè jounalis Roudy Sanon, ebyen ki di ke pa enmède l, ebyen misye nan mawon la, y ap chache misye, ebyen pou yo kapab bay misye bwa kale, menm kote li rete a, ebyen y al chache l tou, ebyen misye la, li sanble nan minit sa ke li genyen e pwoblèm, ebyen m panse ke Salomon ou ka fè kontak ansanm avèk li paske sètadi, ann fè w tande, pa enmède l, mezanmi se pa de ri w ap ri, ann tande l. Voilà. Ou pran madam mwen an pa anmède. Eseye rele l lò, rele l lò. Ah, nèg sa. Eseye rele l, rele l pou wè si nou pa ta ka fè l chanje davi pou l kite Ariel, pou misye rantre bò pèp la, paske nou wè se yon moun fou, se yon moun fou l ye. Podyab. Li kounye a, li pral pran bwa kale la poutèt kiyès pou vye Ariel, pou vye André Michel. E ban nou jis reprann ekstrè a pou medam mesye pou gon ide kiyès, paske m konnen nou trè vit. Nou, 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 m konnen nou wè kiyès wi, men okazou, okazou e pa tout moun. Ebyen se, se misye n ap gade la. Y ap chèche l la. Pa egzanp, se premye fwa gen yon premye minis ki alafwa, ki, ki gen, ki gen plis pouvwa ke yon prezidan. Tande. Sa vle di la, li gen, li la, se tankou m ta di w, li a, se yon wa. Kiyès ki bay peyi an pouvwa sa a? Se yon wa. Kiyès ki bay pouvwa sa a? Kiyès ki bay peyi an pouvwa sa a? Hein? Kiyès ki bay peyi an pouvwa sa a? Monchè, se prezidan Jovenel Moïse ki te chwazi l, epi pèp la dakò avèk li. Wi, pa renmen PM nan, pa se sa m ap di, men, men, se youn nan rezon. Lè moun ap di PM nan defakto, pa gen, pa gen pwovizyon legal pou yo retire PM nan ditou non. Ou tande, ou wè son moun fou, ou wè lè m ap di w tèt misye pa byen menm. E, antouka, n ap oblije ba l yon katon wi. Non tèt la pa bon. Donk Pradel, e, misye nan mawon la, e, misye ta nan kache la. Misye ta nan. Wi, e pèp la, e kout kou chen fou la, ebyen, yo ba misye yon bwa kale la, paske yo di pa enmède l, ebyen, misye li menm li sanse annuiye moun la, ebyen, e daprè sa jounalis Roody Sanon, li fè konnen ke, e kanmarad pa enmède l la, ebyen, misye la nan minit sa, ebyen, misye la, menm kote l rete a, pèp la al chache l, ebyen, yo poko jwenn li, ebyen, annatandan ke nou pa konnen èske y ap jwenn li, ebyen, pa enmède l la, misye sanble jete l la, piske André Michel li menm ale nan peyi etranje, ebyen, misye li menm, kote li la, nou pa konnen, ebyen, pa enmède l, pa enmède l nan difikilte, e m panse ke malgre Salomon ap eseye rele pa enmède l, ebyen, pa enmède l, ebyen, l di, pa enmède m, kite telefòn mwen, pa enmède l. Bon, m panse ke se konsa ke pèp la li menm ap chache l la. Se yon bon, m panse se sèl alye ke alye genyen. Pandan ke nou ap pale la, Jimmy, ebyen, n ap di w ke gen enfòmasyon ki apèn tonbe la nan Latibonit, gen yon bwa kale ki fèk sot fèt la, kote ke yon bandi kokorat san ras, Lakwa Peris, arive pran bwa kale nan Lestè, ebyen, e n ap fè w konnen ke nèg kokorat san ras yo, yo brile, ebyen, plizyè kamyonèt, ebyen, sou wout nasyonal nimewo 1 an, epi yo kidnape plizyè moun nan plizyè kamyonèt, ebyen, nan minit ke n ap pale la, ebyen, e popilasyon an ki kòmanse, ebyen, bouke avèk mesye sa yo, ebyen, yo fèk pase youn la, bon, bwa kale, ebyen, o nivo de zòn nan. Nou prale rapido presto, nou konnen ke akoz de enfimyè ki te mouri a, ebyen, n ap fè yon kout pye rapido presto, ebyen, o nivo de Okay, ebyen, nan minit ke n ap pale w la, ebyen, dese de lenfimyè Ronald Richemond, li debake o sant ospitalye Laplas. Ebyen, komisè gouvènman e dè kay la, mèt Ronald Richemond, ki li menm ki rann li o sant ospitalye Laplas pa sèt vizit, ebyen, jounen lendi a, ebyen, n ap di w ke se chèf pakè a ki li menm ki t ale pou l kapab pran ransèyman, ebyen, sou koz desè enfimyè la. Ebyen, chèf pouswit la ki vle e pou l kapab byen vizyalize, ebyen, kamera siveyans lopital la, ebyen, li pran dosye sa an chaj. Li pwomèt pou l fè swivi e nesesè, ebyen, pou ke jèn enfimyè a li menm li kapab jwenn e jistis. Ebyen, n ap raple w ke lavi e konte plis ke lajan, ebyen, il appelle les responsables à mettre les données de la caméra de surveillance disponibles, ebyen, pour la justice. Ebyen, responsab lopital la ki pa t prezan diran desant komisè la, ebyen, avoka l te byen la, ebyen, y ap ret tann li madi o pakè dè Kay pou l al bay, ebyen, plis detay, paske se prèske, nan tout sant de sante yo, lopital yo, depi w rive, misye yo, yo manke fòmasyon. Menm la lopital Sen Nikola Senmak moun yo ap plenyen, yo pa gen okenn fòmasyon, e moun nan paske l se mis oubyen l se doktè, e sitou mis enfimyè yo, ebyen yo menm yo pa pran ka moun yo, se ban m lajan, ban m lajan, ebyen sa w tande a la, ebyen sa li menm jan w wè l pase o ka la, ebyen komisè gouvènman li menm li pran chaj li, e kote ke se sa, li pran responsablite l, ebyen li te arive debake. Salomon. Wi, nou gen je wi. Nou gen je wi. Nou gen pa anmède la wi, e Pradel. Ok. Zero, e nou a, zero, pa konnen pale. Pradel, w ap poze kesyon Pradel. Ou mèt pale avèk li, pale avèk li non. Non men fò misye chanje lari. Zero, nou gen enfòmasyon. Fò misye kite Ariel frèm. Nou gen enfòmasyon la zero. Pa anmède, kite Ariel frèm. Kite Ariel, kite Ariel. Paske w ap mal pase la. Popilasyon an pa kanpe avèk ou. Dyaspora pa kanpe avèk ou frèm. Monchè, ou fè nou wont anpil. Wè m di w li sensèman menn. Wè yon nèg serye kankou w, ou pa ka ap sipòte vye Ariel monchè. Ariel se yon defakto l ye, Ariel, Ariel pral tonbe. Monchè, pa al pèdi vi w pou Ariel, pou André Michel. Ok? Ou wè m di w li sensèman frèm. Ok, Zero, gen enfòmasyon k ap fè kwè la, ou nan mawon la, ou gen. Ou sou menas de mò, e sa pase la. Men, e moun yo ta renmen konn sa k genyen, paske gen anpil moun k ap swiv ou, e yo kòmsi se ou k bay Ariel dat, e ou k bay Ariel tan. Men sa pase, anpil moun te konnen w te nan diskou Jovenel Moïse, kounye a yo wè w kounye a la se nan Ariel ou ye. Bon, e se yon plezi pou mwen pou m sou Jimmy, moun Afè Bon TV. E Salomon m pwofite salye w e m ap salye Jimmy tou. Se yon moun ke m sonje pandan 3, 4 fwa m te ekri. E se yon moun k ap fè yon travay serye sitou nan zafè defann e lanmò prezidan Jovenel Moïse. Epi, efektivman, m se yon moun ki t ap batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Talè, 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 yo, gon rimè k ap fè kwè ou nan mawon. Ah, e nan kesyon sa m rete? Ban m di nou byen, wi, efektivman, e n ap batay kote kòmsi anpil moun ta vle touye nou, gen anpil moun, machann mikwo tou, ki mande pou yo touye m, yo mande pou yo ta mete dife sou mwen pou ban m bwa kale. E sa demontre ke se moun ki pa respekte demokrasi, se moun ki pa respekte, ki pa gen sa yo rele espri de tolerans. Jounen jodi a la, m ap viv, m toujou nan kapital la. E malgre tou, m toujou soti, m pa janm ret lakay mwen, e nan lari mwen ye la. E paske m konnen lè w ap batay pou pèp, menm ke w ta jwenn de twa moun movèz fwa, Non, pa fè sa, Jérôme, pa fè sa, pa fè l konsa, frè, pa fè sa. Mwen, m p ap aksepte sa. Ou p ap batay pou pèp. Ou t ap batay pou pèp. Ou se youn nan moun ki te konn avèk nou, ki te ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Mwen kapab konprann fòk ou moun nou travay, nou pa gen pwoblèm ak sa. Men, si w ap, si w kanpe bò Ariel, ou pa ka di w ap travay pou pèp, frè m. Ann pa fè bagay la konsa, frè m. Nou apresye w anpil. Wè, nou menm, tande, nou pa ta swete w pran nan bwa kale, men pa di w ap travay pou pèp. M dakò ke w, penpòt si w, keseswa se Ariel, ou moun ou bezwen travay, oke. Men pa al nan, pa al pèdi vi w pou Ariel, frè m, oke. Pa di pou pèp. Ariel p ap travay pou pèp. Ok, talè. Ou t ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Kounye la, kisa k fè ou pa janm mande jistis pou prezidan ankò, frè m? Monchè, sa fè nou mal, man. Sa fè nou mal anpil. W a gade kòman yo asasinen yon prezidan. Ariel, prezime enplike nan asasina. M konprann w ap fè travay ou, men sa pa ka anpeche w mande jistis pou prezidan tou, non, frè m. Frè m, ban m di w byen. Efektivman, m t ap defann prezidan Jovenel pou te Fòk ou kontinye, frè m. Men lè m gade m wè yon seri moun ki touye prezidan, m gade m wè yon seri moun ki touye prezidan ap mande jistis pou li, m di, a, la pa la eskwad demokratik, la pa la mwen. Se youn nan rezon k fè m sispann mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, pou m tann jiskaske yon seri moun ki te patisipe nan lanmò l yo, pou yo soti kò yo lan mouvman, lè sa mwen menm ma kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse se te pa nou l te ye, pou demokrasi. Men jounen jodi a lè nou di w byen e. Ou pa ka pale o pase. Prezidan Jovenel se pa nou. Se prezidan nou. Ou pa ka di se te. Se prezidan pa nou li ye frè m. Non, e, Jimmy, Jimmy, espè demokrasi, se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye l wi, pa vre Jero? Kote Jero ye? Wi, se yon inisyatè mouvman an. E youn nan rezon k fè prezidan Jovenel Moïse te bay 4 pòs pou eskwad demokratik. Èske w konprann? Li te mete Kinton Louis nan pòs, li te mete Ed Lajoie nan pòs, li te mete Fedel Monchéry, gen lòt ankò, te mete nan pòs, li te Rosemond Jean menm ki pa t tèlman te vle pòs, li te oblije kòmsi bay byen. Sa vle montre w byen m pa ta ka leve kòmsi pou m pa ta batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Men lè m gade m wè yon seri moun ap pran non PM Ariel Henry foure nan di Jovenel prezidan PM Ariel Henry. Depi lè a m soti kò m di bon, se yon fason nèg t ap fè pou prezidan Jovenel Moïse pa jwenn jistis. Paske si yon moun al mechan pou mechan, pou al pran non PM nan pou al foure non PM nan nan bagay sa. PM nan se lavi l konn bay. Jérôme, Jérôme, èske Ariel enplike nan lanmò prezidan Jovenel? Jire sou vi w, sou madanm ou, sou pitit ou, sou avni w, selon ou menm. San filtè, san filtè. Talè Salomon, talè Salomon. Jérôme, Jérôme, monchè nou apresye w anpil. Mwen m di w li pèsonèlman, nou apresye w. Selon ou menm, èske Ariel enplike nan lanmò prezidan Jovenel? Selon ou menm frè m, san filtè. PM Ariel Henry pa gen anyen pou wè avè lanmò prezidan Jovenel. Mèsi anpil. Salomon, voye misye ale mwen. Voye misye ale mwen frè m. Babay. Non, non, nou pa pèdi tan pale avèk ou. Kisa k kapab? Zanmi babay, voye misye ale mwen. Voye misye ale mwen. Voye misye ale mwen. E tan n ap pèdi ak nèg sa. Ann avanse mesye ak emisyon an. Paske m kapab konprann w ap defann enterè w. Voye misye ale Salomon, misye gate sanm, voye misye ale, voye misye ale. Voye misye ale. Ok. Bon, jan ke nou sot ap tande li, ebyen m panse ke nou t ap tande l, ebyen se konfime ke nou di ke gen anpil moun la ki sanse ap chache li, paske yo di li menm li te kon l ap defann koz, ebyen premye minis la, ebyen gen anpil moun ki yo menm yo dèyè li, e konsa ke sitiyasyon an, paske nou menm di w o nivo de moun Afè Bon TV, ebyen nou la e pou n te kapab fè w tande, ebyen. Jan ke nou sot di w li, Latibonit, ebyen kokorat 100 ras, ebyen o nivo de lakwa Peris, ebyen gen youn ki arive pran bwa kale nan minit ke n ap pale la. Enfòmasyon yo nou prale dirèkteman ebyen o nivo de ansyen minis travo piblik la ebyen Joiséus ebyen reyaksyon e pa sispann tonbe ebyen aprè 2 jounen e fowòm Wo Konsèy Tranzisyon an te òganize ebyen sou pwoblèm ensekirite a gen ansyen minis TPTC a Joiséus Nader li fikse pozisyon l ebyen sou 2 jounen fowòm HCT a kote li fè konnen e se yon gwoup moun ki te bezwen al byen manje epi kreye opòtinite ebyen pou kapab pou te pèmèt otèl la fè lajan. Joiséus Nader li kwè ebyen zafè sekirite peyi a pa diskite nan fowòm. Pi lwen, Joiséus Nader kalifye katastwòf de lane Ariel Henry gen nan tèt peyi a. Pou Joiséus Nader se 2 lane kote plis lajan leta yo depanse pandan pa gen okenn pwojè ki reyalize pou peyi a. Ebyen ann al koute ebyen deklarasyon ebyen Nader Joiséus ki li menm ki se ansyen minis travo piblik ki t ap pale nan mikwo jounalis yo kote ke li menm li t ap fon pale de 2 jounen ebyen fowòm ke HCT a li menm li te arive reyalize. Ann koute ebyen deklarasyon li. Jan pou pèp la jwenn yon soulajman se retire mesye sa yo. Ariel pa gen anyen li ka pote la pou. Msye se te Jovenel ki te fèl, ou tap tande nan tout lari an Jovenel vòlè, Jovenel visye. Ou wè pa gon moun ki renmen w, m pa kwè menm moun lakay Ariel renmen Ariel. Si yo bezwen fè otèl fè kòb, yo pa bezwen vin fè fowòm, vin fè makak sa yap fè la. Si yo bezwen byen manje tou, alò m pi si, men fè yon nèg byen manje ou yon seri de nèg ou panse nèg sa yo pat gen pwoblèm manje kounye an. Ou wè jan nèg yo anvayi asyèt nèg yo chaje vyann, bannann, ou se yon wont pou yon peyi. Yon seri de mèt, ou wè gen, bon ou gen enpresyon nèg sa yo plis saf pase pèp la ki pa janm ka ki manje pafwa. Maskarad yo fè la nan Karibe an, nèg yo te bezwen al byen manje e yo te bezwen bay otèl la yon ti kòb, yo fè li. Se Ariel ki tèt lan, Ariel pa gen anyen lap reflechi pou moun, li non sèlman li pa gen volonte a, li enkapab tou. Donk nou tout nou konstate l. Bon yon nèg, si depi lontan ou pral gen 2 zan la, ou ta di kite m fè yon bagay pou yo renmen m, ou wè l pa kapab, se ke li pa gen volonte a, e si l te gen volonte a, li ta chèche moun ki pou ede l. Li pa kapab ni chèche yon moun, ni li pa kapab poze, pwopoze yon pwojè ki chanje pozitivman sitiyasyon popilasyon an pou l di moun yo, men yon ansanm de pwojè prezidan Jovenel te kòmanse, an nou chèche mwayen apati de ministè finans, an nou kòmanse fè yo pou lajan sikile anndan peyi a. N ap 2 zan, pran 2 zan prezidan Jovenel avèk 2 zan Ariel, w ap wè 2 zan prezidan Ariel lan plis kòb depanse ke peryòd prezidan Jovenel lan. Sa antrene kwa? Sa antrene kan gen koripsyon, kan pa gen travay fèt, plis kòb depanse nan peyi an, yo bay plis fasilite pou kòb yo depanse ke lè w ap fè de gran pwojè anndan peyi an. Vwala, vwala, e medam mesye vwala. E men antouka, mwen pèsonèlman jan m di l, bon, e sitwayen sa Jewòm, e m pa m pap swete misye bwa kale. Pou ki rezon? Paske ou wè se yon moun pèsonèl, ou wè se yon moun k ap chèche travay. Se travay, paske menm si moun nan, kòmsi, moun nan gen dwa, paske fò moun nan viv tou medam mesye, fò n dakò ak sa, fòk moun nan viv, li gen madanm, li gen pitit. Men ou wè misye, m gen enpresyon menm si misye ta pran nan bwa kale, Yo ta arete l, yo ta mare l, l ap kontinye defann Ariel. E si misye te bay yon minimòm konsa pou l te defann prezidan Jovenel Moïse, alèkile nou t ap jwenn jistis. Epi, n ap gade, Salomon, ou di prezidan an te bay mesye sa yo de pòs kanmenm. E, wi. Men sa k pase, Jimmy? Mwen wè sa k pase. Nèg sa yo prezidan te bay plizyè e pati e misye ay pòt. Se pa Jovenel pa gen moun avèl la wi. Sa ye, wap pran Clinton, Clinton Louis ki nan CNE, ou pa janm tande Clinton nan lit pou Jovenel Moïse. Hein. Ou gen Ed Lajoie, nèg nèg ki bay la, nèg ki bat laponyèt la. Ou pa janm tande l ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Ou gen Fedel Monchéry, ou pa janm tande l ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Men kounya, sa vin pase. Nèg sa yo, se 2 nèg, prezidan Jovenel Moïse te konn bay kòb pou yo ba yo. Men nèg yo pa janm jwenn anyen. Y ap defann prezidan an, e Jérôme nou wè la, Jérôme te manke mouri pou prezidan, nan defann prezidan an, li pa pran yon goud. Men nèg yo ap vire Jérôme, y ap bay Jérôme espwa, lè Ariel moute, Ariel lage kèk kichòy nan men l, se pa gwo bagay non, kèk kichòy pou l viv. Epi sa w tande a tou, Jérôme ale, Jérôme lage. Jérôme kounye a la, l ap manyen 250 mil goud, l ap manyen 100 000 goud, e pou sa w tande a tou, li vin tounen yon fanatik zele Ariel. Youn nan pwoblèm prezidan Jovenel Moïse gen, Jimmy, se sa m aprann. Prezidan bay kòb pou jere, bon, menm bò lakay prezidan an, prezidan te popilè wi. Menm moun prezidan bay kòb pou jere bò lakay li, pou yo bay kòb la, kenbe kòb la nan pòch yo. La Channmas, nèg yo, menm nèg ki ap di prezidan, men nèg sa pran kritiko, gon lè yo aprann mwen. Prezidan gen de seri de gwoup moun k ap fè yon aktivite, prezidan òdone menm, li bay lòd pou wè kòman ka degèt yon ti fon pou òganizasyon sa. Men, prezidan wè l pase nan zòn nan pou moun make aba prezidan Jovenel Moïse. Prezidan met 2 men nan tèt li di kolongèt, men gwoup moun sa m fèk ba yon kòb, men moun sa yo ki ta pral aba m. Sa l ye, kòb la pa rive jwenn moun yo. Se sa. Se ki sa l ye? Se menm moun ki bò kot Jovenel Moïse ki tiye Jovenel Moïse ankò. Se menm moun ki te pwòch Royal jwenn Ariel. Se menm moun ki te minis, anpil ladan yo. Anpil ladan yo. Ou wè tout sa jwenn Ariel. Men Salomon, kounye a la, tande, kounye a, nan kondisyon bagay yo ye la, misye gade, èske sa vo lapèn, medam, mesye, kounye a, ou mete vi w an danje, moun bezwen bat ou, bezwen elimine w, bezwen touye w, poutèt kisa, pou, konbyen kòb ou di yo ba li? Konbyen li an ameriken? Pa mwa. Konbyen li ye? 1000 dola, 1000 dola, 2000 dola. 1000 dola, 2000 dola ameriken kòmsi pou pa ka mache nan yon peyi. Pandansetan, èske. E pa pa mwa non. E pa pa mwa non. On lè konsa, on lè konsa, tande wi, on lè konsa wi. Kounye a la, Ariel ba l sekirite? Misye gen sekirite avèk li? Non, sou yon bwa moto li ye. Sou moto! Men sa yo rele abolotcho a. Men sa yo rele abolotcho a, mon frè. Antouka, se tris, se tris. Epi mwen menm, sa fè m lapèn. Paske se pa senpleman misye ki konsa non. Gen anpil lòt ki nan bagay sa. Gen anpil lòt ki nan bagay sa. Men, bon, m panse ke nan ka misye, mwen menm m pa swete yo pou yo ta ba l bwa kale paske se demokrasi, moun nan gen dwa defann moun ke l vle. Sa se nan dwa pa l, oke. Li gen dwa defann Ariel, oke. Li gen dwa sa. Men kanmenm, pou moun ki te avèk prezidan Jovenel Moïse, bon, brèf, kite pèp la jije. Mesye, an nou avanse paske nou fò nou ale, nou pap tou rete. E sa, e Pradel nou di ke jisteman, ebyen, gon bwa kale ki apèn ki sot bay la. Wi, gen yon bwa kale ki fèk sot bay la, ebyen, o nivo de Latibonit, ebyen, se o nivo de komin Lestè, ebyen, se yon bandi kokorat san ras nan Lakwa Peris, ebyen, ki arive pran bwa kale nan komin Lestè, ebyen, n ap fè w konnen tou, nèg kokorat san ras yo, yo kòmanse ap boule may plizyè kamyonèt, ebyen, ki sou wout nasyonal la, epi yo tou kidnape, ebyen, plizyè moun, ebyen, nan minit ke n ap pale w la, ebyen, n ap di w ke pèp la li menm, se operasyon Bwa Kale a li menm, li kòmanse fè sila. N ap avanse nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen, o nivo de peyi Dayiti, ebyen, e maten an, anpil moun, yo menm, yo te pran sezisman, ebyen, lè wè on nonm tou kout, ebyen, li menm, li te ap kouri, ebyen, pou l montre ke li jwenn viza, ebyen, nou wè e kòman ke mesye te gen pwoblèm akoz de viza yo te koupe, ebyen, misye la, li fin manje règ manje li, ebyen, apre sa, li desann Etazini pou l montre ke l pa gen pwoblèm. Ebyen, pandan ke li menm li Etazini tou, nou konnen ke gen anpil moun ki di ke, ebyen, madanm li te nan planin, ebyen, li pral degaje l la, ebyen, pou l al jwenn madanm nan, ebyen, pandan kèk jou la, ebyen, li montre ke li te gen pwoblèm akoz de viza ki pèdi a. Ban m yon segond, Fadel. Ban m yon segond. Gade. Medam, mesye, gade langaj kòporèl André Michel. M sot ap di Jérôme talè a se on abolotcho. Men, Jérôme pa ka abolotcho devan André Michel, non. W ap gade byen. Paske misye Ozetazini, gade kòmsi yon plezi, gade yon kè kontan ke l genyen, langaj kòporèl li, ou wè l gon fyète. Misye kontan dèske l sou sòl ameriken an, dèske li Ozetazini, medam, mesye. Gade, gade jan kè l kontan. Kisa k Etazini an konsa? Nou toujou di l, m pa gen pwoblèm avèk Etazini non, men premye peyi, premye destinasyon ke w dwe batay, goumen pou li se Ayiti. Gade foto a la, ou ta di se, ou ta di se nan, ou ta di se nan paradi ke misye ye. E se nan paradi li ye, se nan syèl ke li ye, lefè ke l Ozetazini. Kounye a, yon moun konsa, ou panse moun sa ap janm gen kapasite pou l defann peyi Dayiti? Pèp ayisyen, mezanmi, leve kanpe non, mezanmi, bagay la grav wi. Konplo sa grav wi. Gade vye André Michel wi. Vye André Michel men kounya l rive lòt bò a la ap ouvri kò l. N ap gen, n ap gen plis enfòmasyon pou n ba ou sou sa medam mesye enpe pli ta. Epi jan nou di l nou menm Nou pa voye pèp la al fè vyolans sou li non, paske ou konnen nou nan medya, nou pa gen dwa voye pèp la al fè vyolans sou André Michel. E se vye moun pa nou. Men n ap di pèp la pa fè vyolans sou André Michel. Gade pou wè si pa si nou te kapab ba l yon ti afeksyon pou nou. Lè nou wè l, mande l otograf. Hein, fè l ban nou otograf, hein, pale avèk li. Ou konprann? Ba l afeksyon, ba l afeksyon. Ase nou renmen l anpil. Nou renmen l anpil. Eh wi, nou renmen. Kounye a la, se an anglè. Ba l afeksyon an anglè. Ann avanse, mesye dam. Abolotcho se rans. Ann avanse. Wi, n ap avanse. Wi. Pradel, fò nou pale de sitwayen sa ki rive Etazini an, m pa konn se viza, oubyen se pwogram Biden nan, m pa konn kòman li te fè rive Etazini. Gon analiz m ap fè la Pradel, fò n ap fè analiz avanse. Kesyon pwogram Biden nan, ou konnen se yon fòm de presyon li ye, Pradel, m pral esplike w. Ou wè gen tps, m sonje prezidan Jovenel Moïse ki t ap fè, ki te vle fè senti avèk gouvènman ameriken an. Youn nan presyon yo te bay prezidan, si e sèlman si li pa dakò avèk tèl bagay, y ap fè yon depòtasyon masiv ba li. E depòtasyon masiv la vle di kisa? Y ap filme tout Ayisyen ki gen tps ki pa legal yo, ki pa ko genyen sa yo rele rezidans lan, enben y ap filme yo ba ou. Lè sa prezidan te oblije antre nan jwèt ameriken an. Paske yo te gen yon pye sou kou l. E selon analiz yo, yo fè konprann pwogram Biden nan se yon lòt fòm. Kòm yo wè gen anpil Ayisyen la, gen anpil moun kòmanse ap revòlte. Pa egzanp, lè w ap revòlte ou vin konprann se Lèzetazini ki pwoblèm nan, kounye a ou pral eseye fè fas kare e ou pral eseye kanpe anfas Lèzetazini pou negosye. Enben, pwogram Biden nan se pral youn nan fòm de presyon ke Lèzetazini ap prepare pou nenpòt prezidan la ou ta vle fè tèt rèd avè l, non sèlman w ap gen tps la, e w ap vin genyen ansanm de Ayisyen ki patisipe nan pwogram Biden nan. Imajine w, ou gen yon 50 a 100 mil Ayisyen nan pwogram Biden, plis tps, al gade kantite Ayisyen ki Lèzetazini ap depòte ba ou e ki pral rele aba w an Ayiti. Sa vle di, nèg yo ap fè tout jwèt ki gen la, menm lè yo konnen pa vre, men nenpòt prezidan ki vin la pou kapab negosye avèk yo. Pa bliye non, yo pa fè anyen gratis. Pa gen anyen ki fèt pou anyen. Sa vle di, ou wè pwogram Biden nan, yo fè l 1, gen plizyè lòt bagay dèyè l. Pa bliye la, yo anonse lòt pil lòt bagay ankò, men sa se youn ladan yo tou. Pa egzanp, kenbe yon pouvwa ann Ayiti, mete pye sou kou l, li pa vle negosye, l ap fè tèt rèd, li poze l ka kanpe anfas gouvènman ameriken an, men kòm ou gen dè Ayisyen ki ilegal nan peyi Etazini, n ap fè yon depòtasyon masiv, n ap voye ni tps, ni Biden ba ou, e depi ou kòmanse voye yon 10 mil, yo pral kòmanse soulve kont ou, e ou pral wè, ou pral nan obligasyon pou kapab antre nan negosyasyon e mache tèt tèt bese a. Sa vle di se yon fason enperyalis yo, peyi oksidanto yo, yo kontinye ap kenbe peyi yo, yon fason kreye presyon, kreye anpil pwoblèm lakay yo, Men, sa vle di la ankò, Pradel, sòti Ayiti nan sik sa, li ap pran plis tan, sof ta gen yon twazyèm gè mondyal ki ta deklanche, omwen, nou menm ta gen yon de vrè dirijan ki te kapab sòti tèt li nan sa li la, men sòti a, mezanmi, fò nou batay anpil, paske, menm peyi gran pisans yo, y ap mete pyon, yo menm yo konnen bagay la ka chavire nan men yo, men anvan li chavire tou, pou yo kapab toujou gen de pye sou kou peyi Dayiti, Pradel. Wi, jan ke nou sanse ap pale li la, ebyen, n ap di w ke e nan kad enfòmasyon yo, ebyen, e m panse ke Salomon fò w kontinye paske gen yon moun nan direksyon jeneral lapolis ki ap ba nou yon kout fil la, yon enfòmasyon li sanble bezwen e pale ansanm avèk nou, e m panse ke Salomon n ap avanse toujou. N ap avanse avèk enfòmasyon yo pa rapò avèk sa. Nou konnen lapolis bò kote pa l ki pran gwo kout filè nan depatman Latibonit lan. Bon, ebyen la ankò Jimmy nou konnen gen yon enfimyè, yon enfimyè e la ankò Okay, mari l e nou konnen enfimyè a ki arive mouri mezanmi pou 4000 goud, 4000 goud, tande byen wi, pou 17 mil dola, poutèt 4000 goud e yon moun arive pèdi lavi l, e pèdi lavi l. e nou wè komisè Richemond gentan deplase, l ale nan lopital la, e nou pral tande yon ekstrè videyo kote mari fi a bò kote pa l ki t ap reyaji sou enfimyè sa. Tande byen, yon moun ki se enfimyè ki aple pou sèvi peyi demen, pou bay sante ak moun ki pa gen sante, li mouri pou 4000 goud. Enkwayab men vre, 4000 goud, 20 dola ameriken, enkwayab men vre. Y ap redi nou plis, ann tande ekstrè videyo a. Wi, medam, mesye, jan nou di la, nou pran ekstrè a la, sèt fwa si, nou byen kwè se mari fi a ki t ap reyaji. Ann tande ekstrè a, menm lè sa avèk dezolasyon. E kanmenm, nou te di l, nou menm nou te kondane sa. Epi sensèman, mwen m panse ke si Richemond ta fè yon travay nan kad sa serye, mwen m t ap premye moun ki felisite l, paske sa pa jis. Sitou yon etidyant, yon enfimyè, e pou 20 dola, pou kite yon moun mouri pou grenn 20 dola. Ann tande sa, medam, mesye. Bonbòn oksi, w ap bezwen yon bonbòn oksijèn ki koute 2300 dola. Epi li fin gade, li fè kalkil la, li di m konsa, antou la, w ap bay 3500 dola, e rapid la, pou nou ka ba w sèvis. Sinon, ou mèt ale avèk malad, avèk moun ou an. Kounye a mwen di, o, mis lan, kòman sa? Kounye a la m di l, mis lan, m rale pòtfèy mwen, mwen te genyen 2700 dola, 2700 dola. Mwen vin rete. Mari fi a. Dlo Titi te touche nan men m kanmenm pou sa yo fè yo. Kounye a la m vin rete 2700 dola nan pòtfèy mwen. Epi mwen di mis lan, a, mwen pa avèk tout la non, mwen avèk 2700 dola. Li di m non, se yon prensip administrasyon lopital la pase. Li di konsa, avanyè, administratè lopital Laplas la te fè kòlè sou li, te gen yon ka konsa, te fè kòlè pou li, li pase yon lòd. Depi yon moun vini ak yon malad, li pa gen 3500 dola pou l fè depo, pa resevwa l. Konsa li di m, m di konsa se yon etidyant nan syans enfimyè katriyèm ane li ye wi, mis lan. O enfimyè yo kite l ale. L ap di mezanmi mete m, tout lè sa l ap di, mete li kouche, paske l santi kò l pa bon li sou chèz la. Te gen yon lòt demwazèl ki abite nan lakou lakay ki ki nan IPMC a tou k abite nan menm lakou avè l ki te akonpanye l tou, ki te soutni kou li, wè sou chèz la anndan. Li di sekirite a, m di kounye a neve m nan tak machin nan, se bouda machin, li di konsa m pa ka gen pwoblèm, se pa pwoblèm lajan non, se sa m genyen nan moman an, se 2700 dola m genyen nan moman an. Neve m nan pran machin rav 4 la ale pou l al chache kòb lakay pou l pote ban mwen ansanm avèk li pou n ka bagay. M ap di sekirite a la, m di men menm nou wè moun al chache kòb la, e pa kòb la m pa genyen non, se nan moman e sa m genyen sou mwen. Kounye a la epi, vwala, sekirite a vin rele yon medsen ki te anlè a, medsen an pa t menm okouran de sa menm. Pou byen di w, kounye a l vin desann e lè l bagay sa yo, li rele l nan telefòn, di vin gade yon moun pou mwen deyò a. Medsen an di vini, l pran yon bon ti tan avè l desann, li gade, e avan sa, epi avan sa pou m di w, enfimyè a tèlman ensiste, okontrè te gen de mesye ki abite ozalantou la, lopital la, kole lopital la menm de nèg, yo rekonèt mwen, yo di o, bòs la, kòmsi m se yon nèg tout nèg rekonèt nan vil la, ou konprann, m se nèg Bwa Piman, men anpil nèg, m se ansyen korespondan radyo Timoun pou Bwa Piman, responsab radyo. Rele RPI, Radyo Pwa Pimantè, pou Alex Louis te DG, te direktè depatmantal EDH. E mwen ki te responsab radyo sa pou li. Ok? Kounye a la, yo fè apèl, sekirite a wè sa, yo fè apèl a administratè lopital la. Nan menm moman an, administratè a, sekirite a k rele sou telefòn li, mwen tande tout sa l ap di, telefòn nan te entèfon. Administratè a, yon ti jan vekse, li di pase l enfimyè a. Li di ke mwen tande sa l di a. Li te pase yon lòd, pou ki rezon yo rele l? Pa asepte, negatif, pa asepte moun yo, fè moun yo fè depo 3500 dola a. Ou kenbe non administratè a? Non, mwen pa konn non l. Men, mwen pa rekonèt non l. Men, daprè enfòmasyon ke m mennen ankèt, yo di m moun k ap dirije lopital rele Doktè Neptune. Daprè enfòmasyon ke mwen, m pa rekonèt li. Ok? Kounye a la, li di non negatif. Misye di, ou wè, sa m ap di w lan se ke e pa fòt nou non, e pa fòt nou. Aprè, l al fè gwo diskisyon pou malad la. Kòmsi li avè nou, li obsève nou, li sa, e pa fòt nou. M menm, ou wè, tèlman li vekse sou yo, m gen presyon, lefètke l te pase lòd la, yo rele l nan telefòn, m gen presyon yo deranje l, m gen presyon li menm joure yo kòmsi li rakwoche sou yo. Mwen menm, se sa m t ap viv. Etan done ke m wè yo soti yon nòt, paske mwen, menm moman an tou, epi lè medsen an vini, li gentan mouri, e lè sa, medsen an vini, li vin kontwole tansyon l, di dezole, sorry, kòb gentan vini, rès kòb la vini, epi sorry, pa gen anyen ankò, epi kounye a la, mwen menm, bon, m demoralize. Frè a ki te ke m te rele a demoralize tou, nou vin bagay nou pa t pè avè yo, kòmsi pou nou te gen kapasite omwen nan moman pou nou te rele yon JDP pou nou te fè yon konsta, epi vwala ke nou te leve li aprè nou te fè nenpòt, fò m di w aprè l fin mouri a fò n fè nenpòt inèdtan anba galri a, sou chèz la, anba galri lopital la pase avè l, paske nou tout lage kò nou, nou pa ka kòmsi asepte sa k pase a. Men m ap frape tout men m nan men ke fucking peyi man, bagay, ale, lajan. Vè ki lè sa te pase? Aux environs 10 heures du soir. Aux environs 10 heures du soir sa pase. Kòb lajan ke yo te mande nou an, ou te di ke gen 2700 dola. Yeah, exact. Yo touche l oubyen kòman? Mwen mete l sou biwo a. Sou biwo a menm. M mete l menm sou sa. Li te gen 10 dola ameriken ladan. E enfimyè sa, m konnen l ke l pase yon move moman. Paske m gen de zanmi m ki pwòch ak enfimyè sa, ki ap eksplike m, enfimyè a di se pa fòt li, ADM nan te fè, te pase lòd la, li trè brital avèk anplwaye l yo. Enfimyè la di de zanmi m ke li pale avèk, ki zanmi m ki konnen enfimyè la, ki di enfimyè la, li pase yon move nwit jou swa sa, kè l fè l mal pou l wè, li wè moun yo, e pa peye yo pa ka peye vre, men kè l fè l mal le fèt ke l pa nan nou sèvis, enfimyè ki te gen sèvis la. Vwala, e medam, mesye, donk se kanmenm trè grav, trè tris, se orib, orib, orib. E pou moun ki ap mande sa k pase la, ebyen se dam sa n ap gade sou ekran, malerezman, se yon enfimyè nan katriyèm ane, ebyen ki mouri. E kote ke jisteman, ebyen mesye sa k bò kote l la, se mari l, ebyen y al lopital la, ebyen wi, li bay kòb la, men li te rete, li te manke apeprè 20 dola, ebyen akoz ke li te manke 20 dola, yo prefere kite demwazèl la mouri, se sa l ap esplike nou la. E medam mesye, se pa, se plis administratè an ki koz ke demwazèl sa, yon etidyant ki pral sèvi peyi a, ki pa deside kite, ebyen, pou grenn 20 dola, li mouri la, medam mesye, bagay sa, se yon lòt dram, e m panse se pa sèl ka non, men evantyèlman fòk nou fè yon jan pou jan de bagay sa yo pa repete anndan peyi a. Wi Salomon. E Jimmy, bagay sa te manke rive m yon fwa, e pandan m lakay mwen yon dimanch, wè Ayiti, Ayiti pou viv Ayiti, fòk gon kòb sere lakay ou. E sa fè li toujou enpòtan pou w gon 25 mil goud, on 30 mil goud, pli piti lakay ou. Si w pa gon 30 mil goud lakay ou, monchè, gen de maladi e madanm pitit ap fè, ou mèt tou konnen e gen de nivo maladi a ye, ou mèt tou konnen, ou mèt tou rele yon anbilans, ou mèt tou rele yon ponp finèb vin dèyè l. Paske, ou wè jou dimanch lan, yo rele l ijans. Ou wè ijans lan, yo di w doktè pa la, yo pral rele doktè, fò w depoze tan kòb. Depi w pa depoze kòb la, yo p ap resevwa malad la ba ou. Se konsa l ye Ayiti. E m di w m te manke pran yon bagay konsa. E madanm mwen te malad. Imajine w m rive lopital la, l ap soufri, li pa ka respire. Yo di fò m depoze 5000 dola. Si m gen malè, fò mwen manke, m mèt al avè l. W ap konprann wi. Si w gen malè fòk ou manke menm on dola, li p ap ka rantre andan. Men lè l manke 5 goud, li p ap ka rantre andan lopital la. Sa vle di ou wè, se yon peyi, yo plis wè lajan, e yo plis wè lajan ke wè vi moun. E nan sans sa, anpil moun mouri nan bagay sa, anpil moun viktim. Men, sa ki ban nou remò Jimmy, se paske gen anpil dyaspora ki vle vin fè lopital, gen anpil dyaspora ki vle vin kreye klinik la, gen anpil dyaspora ki vle vin kreye yon sant sante. Men malerezman, oligat la, malerezman, jan peyi a ye a, yo pa ka antre. Enben, m pral di w yon bagay, tout sa yo jwe nan kesyon fonde peyi a. Si pa t gen ensekirite, jodi a la, demwazèl sa k mouri pou 44 mil goud la, 20 mil dola, eskize mwen, 20 dola, men 20 dola, omwen t ap gen yon aktivite nan sid la, mari l t ap jwenn mwayen, e lè sa, li pa t ap gen pwoblèm sa. E lè sa, tou te gen yon lopital, gon dyaspora anndan lopital la. Wè. Avan ke n ale Salomon, mwen ban m pran dènye ekstrè sa nou te kòmanse avèk li, medam, mesye, sou menm kesyon ensekirite an. E wi, nou kondane konpòteman legliz episkopal, men nou te toujou di l, e depi legliz fè yon bon bagay, mwen fò m pale de li tou. Ebyen la nou wè ke gen plizyè lòt legliz ki ap denonse ensekirite ki gen la. Y ap denonse ensekirite an. Nou te kòmanse avèk ekstrè sa wi, men ban nou pouswiv li pou ou medam mesye avan ke nou mete fen. E li posib ke nou fè yon ti pale avèk Bertha osi. Ban nou fè w tande ekstrè sa, nan menm kesyon ensekirite an, popilasyon an pran responsabilite nou mesye dam. Tande ti lapli ki ap pale, ou wè si sak nan figi Ariel la se te nen, se swa li te pran responsablite l, oubyen li te demisyone men kòm son boul labouk nan figi l, li pa nen, men kòm se gang yo ye, vòlè pa pa rete, vòlè pa, ann di Senyè, rantre nan dosye Ayiti a. Mwen vin chante antèman moun akòl ki nan gang, mwen vin chante. antèman nèg a sandal ki nan gang. Mwen vin chante antèman jounalis k ap travay pou gang. Ann di Senyè mele yo. Se pou fyèl tout pete. O non de Jezi. Ti Lapli rete l di konsa lè yo pran on cha, gouvènman an negosye, yo bay sa yo pa pwosede pou yo rekipere cha a. Men yo te mèt te pran 50 polisye yo tiye l, yo pap negosye pou yo pran polisye yo. Lapè Bondye avè w. Èske se pa yon souflèt Ti Lapli bay gouvènman an? Sa yo pa tande pawòl sa. Vwala medam mesye wi pastè a mande se pou fyèl tout pete vòlè sa yo efektivman m panse ke bravo mesye nou pa ka rete nan silans nou trè byen bon Salomon nou pral mete fen medam mesye nou pral lè ap kouri sou nou paske fò n al pran responsablite parantal nou tou ann avanse. Ebyen Jimmy, nou pa konnen si n ap toujou pran madam Bertha, men Jimmy n ap di tout moun mèsi anpil pou ekout yo, ankò yon fwa, pa bliye pataje emisyon an pou nou silvouplè. Pi gwo sèvis ou kapab rann nou se lòske ou pataje emisyon an, abòne avèk moun afè Fon TV. Ebyen pataje l avèk zanmi fanmi w, nan mikwo a se genyen Le Pradel, san oubliye Salomon, e te gen Jimmy depi Canada. E te gen Jimmy depi te gen Jimmy depi Canada ki tap ki tap coach ekip la. Men nap di moun yo pa bliye tou nou gen Facebook paj moun afè bon TV an ou kapab moute sou li. E TikTok la osi gen TikTok moun afè bon TV ou menm ki sou rezo an gen TikTok moun afè bon TV epi genyen e osi san konte paj Facebook lan nenpòt enfòmasyon a nenpòt lè. Gen bagay ou tande k ap pale, depi w moute sou Ayiti PDMRF la, pou w gade kòman vil pwovens yo ye, paske nan jou k ap vini la, fò n ale nan Nip lan, kote Miskaden lan, ou pral viv kòman depatman Nip lan ye, trè byento la Jimmy, n ap nan Nip lan, e moun afè motive ap nan Nip, nou pral gade kòman Miragwàn ye, kòman Nip ye, kòman zòn Miskaden an ye, èske ou menm w ap gen enterè tout bon vre e pou wè kòman e jwenn mwayen pou ou kapab vin envesti. Trè byento la moun Afè Bon TV ap nan depatman Nip lan, ebyen sa yo w ap kapab viv yo sou Ayiti peyi de mes rêves la, youn nan paj ki vann e peyi a atravè 10 depatman an, san oubliye paj Facebook nou e san konte osi nou ap pale avèk e TikTok moun Afè Bon TV. Ebyen n ap di tout moun mèsi anpil e nou pa konnen Jimmy n ap gen e madam Bertha e nou konnen ki se responsab 100 pousan dyaspora, nou konnen gen komemorasyon e prezidan Jovenel Moïse la dezyèm ane a ap fèt 7 jiyè, ebyen nou pa konnen si se enpe pita, n ap di tout moun nou la, nou chape poul nou, n ap pale enpe pita pou yon lòt edisyon nouvèl. Babay tout moun. Vwala, mèsi anpil Salomon, mèsi anpil. E pandan se tan, pandan se tan, e bon, vwala. E trè byen, trè byen, trè byen. Nou pral pe e wè si nou kapab fon ti pale avèk Bertha nan kèlke minit. E medam, mesye, ban nou kèlke segond, kèlke segond. Bon, m panse ke n ap pran Bertha via video call, li toujou mye, se toujou mye. Epi a se moman la. E m panse ke demen, disi demen, medam, mesye, demen madi, e nou ta dwe genyen avèk nou an dirèk youn nan responsab ekip ede an, youn nan responsab nou konnen ke bò kote Claude Joseph, e de fason ofisyèl, m kwè ke y ap New York le 3, le 3 e jen an la, e ou menm ki petèt pa t okouran, n ap di w, ebyen deja prezante w, deja prezante w, medam, mesye, ou menm, wi, samdi 3 jen an la, ebyen Claude Joseph avèk tout ekip ede an, de fason ofisyèl, ebyen y ap nan New York, ou menm ki ta vle e al tande kisa k ap di, al ede, al bay sipò nou, paske aktyèlman ou konnen kote Claude Joseph pase, gen anpil nèg ki pran presyon. Men an menm tan tou, si w vle prezante w, ale n ap tann ou. Men lesansyèl, e demen, demen madi, teknikman, si pa gen enprevi, si pa gen enprevi, nou ta dwe pale avèk yon responsab nan ekip ede an, m byen kwè se youn nan kòdonatè yo, e de ekip ede an, nou ta dwe fè yon ti pale avèk li. E m panse se trè byen paske gen kèk bagay n ap bezwen konnen. E pi se yon evènman totalman gratwi, ok. Donk deja mete sa nan kalandriye w pou samdi le 3 jen. Talè konsa, ann di apeprè nan yon semèn, nan yon semèn, deja met sa nan ajenda w, ou menm ki kapab. Epi m panse sa l ap trè bon, se trè enpòtan. Epi m konnen ke gen bò kote Eber, Eber Kalans TV ki te gen, ki te resevwa Claude Joseph, e m kwè yè. E yon trè bèl emisyon, m salye Eber, m salye Denise, une fois de plus. E kenbe la, e mesye dam, kenbe la. E wè, ban nou eseye wè si nou, ok, vwala. Nou ta pral eseye pran, ok, nou pral eseye fè yon ti pale avèk Bertha nan kèlke segonn. Epi pa la swit nou menm pou nou ale tou paske fò nou pran. Ay, zanmi poko, poko, poko. M poko ap pran apèl. Tann yon segonn. Wi, Bertha salut, kòman w ye? Mwen la, bonswa, bonswa, bonswa Jimmy, bonswa moun afè bon TV, bonswa le monde, bonswa komite 100% diaspora, bonswa Ayiti. Tout moun Ayiti k ap koute nou la, bonswa. E atravè le monde, kòman w ye frè mwen? Nou anfòm, nou an avanse paske. Wi, paske nou t ap pale de omaj la, Jimmy. Bon, kòm nou, n ap fè, n ap refè anons la ankò, n ap di moun yo jou a ap avanse sou nou la. Jodi a konbyen, Jimmy? 29? Jedi deja premye jen. E se le 7 pou nou fè omaj la pou prezidan an. Pa bliye nou, rele nou nan 514 265 55 06. Ou gen dwa toujou mete flyers la pou nou. Vis prezidant komite 100 pou 100 dyaspora se Rose Louissaint. Rele li nan 267 226. M ap bese son pa m nan. Wi, paske m ap koute emisyon an menm tan. Bon, m bese l. Wi, 267 226 44 21. Se nimewo Rose Louissaint. Moun ki te rele l ane pase yo, nou ka toujou rele li e nou ka toujou kontakte m tou. Li gen Zelle, li gen Cash App pou moun ki pa genyen ni Zelle ni Cash App, ou gen dwa toujou fè transfè a Rose Louissaint ou byen virement direct Jimmy. Yo ka fè transfè, ou gen moun Rose t al chèche kòb la lakay yo ki ret nan New York tou, ke nan anviwònman l lan. Depi w rele w di ki kote w ye pou moun ki pa ka deplase yo, li menm li pase lè l sot travay, l al chache l. Alò, se sa, omaj prezidan Jovenel Moïse la mezanmi, nou pa ka kite l tonbe. Wi, hein, wi, nou an reta, se, ben, ou konnen, pèp nou an se konsa l ye, li pa kòm, kou w pale, ou koute, men ou konnen, y ap reponn, ou konnen y ap reponn e nou di mèsi a moun ki deja kòmanse reponn yo, k ap rele nou, k ap pran enfòmasyon. Gen moun menm ki kòmanse bay patisipasyon yo, Jimmy, nou di yo mèsi. 514, mwen menm nimewo pa m se 514 265 55 06. 514 265 55 06. Nou pa bezwen ap rele nan long distans, nou mèt rele m sou WhatsApp, nou mèt kite mesaj, voye tèks mesaj pou mwen sou WhatsApp, m ap jwenn li e m ap reponn nou aprè. Nou mèt fè menm bagay la pou Rose Lucin tou. Bon, Jimmy li menm li pa gen tan. Nimewo Jimmy la, men si nou rele li nou gen dwa jwenn li, men si nou ekri Jimmy epi nou di. Non, si yon moun fè yon transfè, ou gen dwa fè yon transfè, m ap pran l. Men se senpleman, gade, yon moun ou gen dwa pase pa mwen menm, voye yon mesaj tèks, di m ke w ap fè yon transfè, keseswa nan non pa m, nan non Bertha, se pa yon pwoblèm, men se si sèten, m p ap an disponib pou m ap pran tout tan, tout apèl yo. Moun ki konn abitye voye èd moun pou nou yo, ou kapab toujou fè l, e ou di wi, se pou prezidan Jovenel Moïse. Sa ap fè nou plezi, epi n ap di tout moun anbake ladan, medam, mesye. Mwen, mwen gen kèk moun ki ta vle negatif. An nou pa fè sa. Pa bliye, tout diferans an nou mete yo de kote. Kan il s'agit de jistis pou prezidan Jovenel Moïse, fòk nou fè youn, fòk nou met tèt nou Men ansanm. ki diferans ki dwe genyen, ki diferans ki dwe genyen pou omaj prezidan Jovenel Moïse? Se sa moun yo pa ka konprann nan. Ou pa gen diferans pou gen ni avèk Jimmy, ni avè m, ni avèk si. Chak moun gen dwa gen e moun pa yo ke yo kanpe dèyè l. Chak moun gen dwa gen moun pa yo ke yo santi ke se yo k kapab ede peyi Dayiti. Chak moun gen moun pa yo ke y ap louwe dèyè do yo, men nou menm nou gen dwa gen moun pa nou, nou di ke se Ayiti ke nou vle, se Ayiti ki nan sant tab la, se Ayiti, kou wè Jimmy konn toujou di, èske moun nou bezwen pou mete prezidan, prezidant yo, èske yo prè pou retire zago Ameriken avèk Kanadyen, Core Group, tout moun ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, èske moun sa yo gen ase grenn nan dèyè yo pou yo reponn Ameriken se pa esklav Ameriken ke y ap ye? Mwen menm mwen klè, Jimmy. Diferans ke yon moun ka gen avèk Beatha Prosper ki prezidant komite 100 pou 100 dyaspora, depi yon moun, wi, se, wi nan omaj la n ap ye, depi yon moun, Ayiti nan sant tab la. Se Ayiti ki pati politik la Jimmy, fò w fè moun yo konnen sa. Ou menm ou toujou ap di l, se sa w ap preche. Fòk nou gen sa nan tèt nou, afè ti zanmi an fòk li fini, fòk nou mete Ayiti nan sant lan. Fò nou retire zago ameriken sou kou peyi Dayiti. Fò nou retire Core Group sou kou nan mitan nou ki pran tout enstitisyon yo, ki mete yo ajenou jodi a. Fòk nou gen grenn pou nou di blan meriken kèlkeswa blan l ye a, nou pa dakò avè l, peyi Dayiti se yon peyi souvren. Alò, avèk prezidan Jovenel Moïse, nou pa gen okenn divèsyon ke n ap fè, se jistis n ap mande pou prezidan Jovenel Moïse, e se yon jou 7 jiyè a, li etènèl. Nou mèt fè sa nou vle. Nou te mèt te pran André Michel nou vote l kòm prezidan, Beata Prospère ap kanpe anfas André Michel 7 jiyè pou fè omaj pou prezidan Jovenel Moïse. Wi, se sa l ye. Wi, fòk nou mete les points sur les i. Paske prezidan Jovenel Moïse, jistis la, nou pa negosye l, omaj prezidan Jovenel Moïse la etènèl pou jiskaske nou kite tè sa a. Prezidan Jovenel Moïse pap mouri pou ryen, Jimmy. Nou pap kite ke nou bliye prezidan Jovenel Moïse à la l'oubliette. Nou pap ka bliye l. Bwa kale a yon kote, jistis pou prezidan Jovenel, a tout omaj prezidan Jovenel la, yon lòt kote. Pa gen divèsyon, pa gen divèsyon posib. Non, pa gen divèsyon, pa gen pèsonn moun. Bon, yo te mèt met tout gang yo nan lari jou sa, n ap fè omaj kanmenm pou prezidan Jovenel Moïse. 7 jiyè a apatyen a prezidan Jovenel Moïse. Mete yo, paske m sot m bese li, paske m t ap koute, yo sou ekran an. Se 514 265, se Beata Prosper, ane pase nou te rele m, gen moun ki te fè virman Interac, gen moun ki te voye pa email tou, e pa transfè tou kou di Jimmy. Depi n ap fè transfè a, rele mwen, mwen menm mwen pral chache l, kèlkeswa kote nou ye nan Kanada. Li menm bagay pou Jimmy tou. L ap pi fasil si n ap fè yon transfè, nou mande Jimmy, Jimmy ap ban nou enfòmasyon epi nou di se pou prezidan Jovenel Moïse, se avèk yon plezi ke Jimmy pral chache l nan men nou. Mwen menm tou se parèy. Rose Louissaint tou ki New York, ki gen Cash App, Zelle, ou voye transfè, li pral chache l, ou rele l tou, moun ki te rele l ane pase yo, li t al chache yo, li ankò disponib, menm lè l sot travay la pase pran l pou nou, epi nou mèt rele, kite mesaj, si nou pa jwenn mwen m nan travay, n ap kite mesaj, mwen m ap rele nou back, men nou pa bezwen ap fè long distans. Gen WhatsApp sou telefòn nan, 514 265 55 06. Telefòn Rose Louissaint se 267 226 44 21. Jimmy, nou konnen kòman pou nou jwenn Jimmy fasilman. Lè nou bezwen Jimmy, nou pase pa mwen. Alò m ap tann apèl tout moun e m di tout moun bòn fen joune e bon omaj pou prezidan Jovenel Moïse, Bwa Kale l ye tonton. Nou salye tout moun. Voilà, mèsi anpil Bertha, mèsi anpil. Donk a se moman la. Mèsi anpil frè m. Voilà, nimewo an sou ekran e nou kapab wè se trè klè. Rele Bertha epi ou sinon rele Rose Louissaint e telefòn nan li sou ekran 267 228 44 21. Medam, mesye, n ap di w mèsi anpil, kenbe la. Wi, viktwa se pou pèp la, viktwa se pou nou. A pli ta, ke Bondye beni nou. Mèsi anpil. Bye bye.